Fò n dakò pi gwo album ki dèyè la se Nu Look wi. Hein? Pa di m. E 2024 la. E pa 2 album k ap soti non papa. E pa 2 album ki pral soti non. Sa m tande ki anlè nèt la. Sa m tande ki anlè nèt la Gogo. Si l pa soti album 2024 Djakout number one ap rive, Nu Look ap rive anpil lòt. Fò l veye l wi. Men frap pou ou Klass. Men frap nan dada w. Maestro. Fò l veye l wi. Maestro. Fò l veye l depi l pa soti album li nan kouri, klè. Maestro, misye di w se album pou soti wi pou batay. Album, klè. Paske Arly p ap choute deyò menm. Bondye, gade 2024. Bon, m tande Kadilak gon album ke l pral lage la. Jodi an misye ap fè m tande 2 3 mizik sou album nan, mesye. Yo, duo a gon album ke, wouh, mesye, 2024 sa pral gen koze, mesye. Oh! Non, ou te di sa Gogo pou 2023, men 2024 se yon lòt gè pi rèd wi. 2024 la gen lè l ap gen pi gwo gè wi menn ke 2023 ankò. Album Kadilak la ap yon bèl album, men gwo djaz yo, y ap gwo album. Yo, Kadilak a Bedjine pa janm fè flay non papa, nan hit, e pa hit ou bezwen? Non, bon, Nu Look e machin hit tou wi. Gen fè album, gen fè hit wi, e pa hit ou bezwen? Duo a pral lage premye album li. M sot tande yon ekstrè nan 6 mizik k ap sou album nan la. Bagay tèt chaje mesye. Oh! Depi w di tèt chaje prezidan, ou konn gou misye. Kadilak la pa nan rans menm. Mezanmi. Gon bagay moun yo toujou ap pale de maestro a, m pat janm gen chans pou m fè ti pale de li. Alò, m pa renmen lè moun yo ap refize e tèks yo maestro a chante a epi y ap pran pòz se tèks lanmou sèlman ki pwen fò maestro a, e pa vre. Gon pakèt lòt gwo tèks. Anben, ann pale non. Ann pale, defann maestro, monchè. Defann maestro. Pase e pa defann. Lè w ap pran Tekno Adikte, lè w ap pran Konfi ak Mefyans, Motivasyon, sa yo pa piti, Young Blood, sa yo e gwo mizik. Non, men bon m di w, si w ap al nan site mizik a li la rive menm, w ap site tout albòm yo, paske misye se yon nèg, se bay albòm non skip misye fè. Sa pa gen dout ladan l. Se albòm non skip. Lè misye fè yon albòm. Hein? M pa pale de love sèlman non, m ap pran lòt sijè yo. Ki sijè ankò la a? Èske w konnen jiska prezan la, L'esprit de Noël rete kòm yon gwo defi pou tout gwo maestro nèt vin moute sou sa pou m wè? Sa se yon klasik. Lòt yo gen mizik Nwèl tou wi Gogo. Misye ap defann maestro, l ap defann djaz li. Sa se yon klasik. Bravo brother. Lòt yo gen mizik Nwèl tou wi. Lòt yo gen mizik Nwèl tou. Men yo pa menm jan. Antouka prezidan m ap swiv show a la m ale m ale n ap pran lòt lè ankò. Bon bagay, mèsi, mèsi. Mwen renmen jan misye defann djaz la. Misye di lòt yo gen mizik nwèl tou wi. Men yo pa gen espri de Noël. Konpa flow fè jan pantalon. Jodi an papa, Kadilak fè m tande nenpòt on ekstrè nan nenpòt 6 mizik k ap sou albòm duo a. Mezanmi pral gen rèl wi an 2024. Pral gen rèl kay makorèl wi an 2024. Vwa dous ki vyen kenèp pral parèt on lòt jan wi. Kadilak pral parèt on lòt jan wi. Fraz la nou p ap janm bliye l fanatik Cho Gogo a. Qui frappe par l'épée périra par l'épée. Tout on nèg ou pa ka konprann sa pou poze son w pou kite konpa dirèk la mache, pou sispann ap fè konplo sou lòt djaz, sou lòt moun se ou k ap wè l. Ban m pran yon lòt egzanp pou m montre w yon bagay. Fon ti rete sou lin nan, ban m pran yon lòt egzanp m ap fè yon analiz. Èske w pa wè pandan Rutshelle Guillaume soti an Afrik, gen de twa animatè ki moute yon konplo ansanm avèk kèk fanatik Rutshelle pou yo kraze Bedjine? Wi, m t ap swiv bagay yo. Ou t ap swiv bagay sa a? M ap tou pran yon egzanp. Fon ti rete la yo ban m di w. Enben, jounen jodi a, m kanpe, menm jan m te kanpe m di nèg yo pa ka fè Richie sa, m kanpe m di yo pa ka fè Bedjine sa. W ap wè l, m vire bagay la sou Bedjine. Men, èske w pa wè bagay la sou Bedjine, nèg yo lage Rutshelle pou kò l la a? Kiyès ou wè k ap defann Rutshelle? Sa vle di gen de lè, gen de nèg, gen de animatè papa, se pa yo k ap ede atis lan, se yon frenm y al pran sou atis la, yo pran bèl yo, paske gen de nèg la papa, nèg yo se pa, e pa show y ap fè, se pa animasyon y ap fè, se pa enfòmasyon y ap bay, se pa analiz y ap fè kòmsi pou montre ke yo se gwo animatè. Se de nèg k ap pran woulib, opòtinis, Kòmsi yo wè atis la baw! Pa egzanp Rutshelle fin pran twofe sa la, baw yo kole nan kò l, yo pran bèl pa yo a, yo pran pòz y ap defann li, epi lè atis la nan kouri, yo lage l. Pa egzanp, m pral moutre w yon bagay, si fanatik Rutshelle avèk animatè sa yo t ap defann Rutshelle vre, m ap koute yon bagay Mazora di. Mazora di ke Rutshelle pa janm fè yon hit pou kò l. M pa dakò bagay sa a. Rutshelle fè hit. Èske w wè sa m ap di w? Paske mwen se prezidan m ye, m ap toujou di bagay yo. Rutshelle fè hit. Rete, rete la, kisa l ye? Rete la, kite m kriye. Kite m kriye. Kisa l ye? Gon lòt mizik ankò Kadilak te ekri pou Rutshelle. Kisa l ye? Se yon hit. Se yon hit li fè pou kò l. Si te gen animatè vre ki t ap defann Rutshelle, Si se pat frèm yo tap pran, se yon bann opòtinis yo te ye. Fòm te ka wè animatè sa yo soti omwen pou yo di a, Mazora ou gen rezon vre wi si w di fanatik Rutshelle yo pa kanpe dèyè l pou yo fè l fè milyon. Paske se yonn nan atis ki pase plis mizè pou l fè milyon rapid. Blondy Ferdinand la, se yon moun ki gen fanatik. Nou pa aksèpte l kòm atis men lè l lage yon mizik nan jou l fè yon milyon. Bedjine Kadilak, yo gen fanatik lè yo lage yon mizik nan mwens ke yon jou yo fè milyon. Gen plizyè lòt atis konsa. Men Rutshelle sot lage yon mizik la. On pakèt tan wi, petèt si l fè milyon deja oubyen si l fè milyon on pakèt tan wi. Kot pil fanatik Rutshelle sa yo k ap mache joure moun, k ap mache desann moun pou Rutshelle la? Poukisa nou pa gade l tou? Ou wè la, wi, la m dakò avèk Mazora. Men lè Mazora di konsa Rutshelle pa fè on hit pou kò l la, of course Rutshelle fè hit pou kò l. Kite m kriye s on hit, Rete la s on hit, e ki, kòman lòt la rele ankò sa? W ap pale de medam ki fè hit menm. Mwen Rutshelle m renmen l wi. M renmen l. Men si w ap pale de moun ki fè hit menm, se Bedjine li ye. Non, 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 yo pa ka, non, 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 pa gen medam nan Etchenman la k ka kanpe nan Bedjine nan menm. Bedjine nan se yon lòt bagay. Men ou konnen, fò nou bay verite a. E malgre tout konplo, mwen m pa, m pa, m pa fanatik yon djaz. Mwen se yon melomàn mwen ye. Men, malgre tout konplo, Klass ye, jan l ye la, jan w toujou di a, Klass Mapou. Pye mapou. Mapou, pye mapou. Pa gen moun k ap ka derasine l, non. Non, ou pa bezwen pè, pè pou djaz sa. Yo pa ka goumen avèk prensip, disiplin, kè pwòp. Yo pa kapab. Nèg sa yo se yon ekip nèg ki konn sa y ap fè a epi ki tèt frèt.